Monchè Nikola, mwen m gen yon devèn nan kò mwen. Devèn sa a, devèn sa a pote m ale. Madan 4 pòch kòb kenbe m, li leve m frape atè. O danje granmoun toutè, m te pran rèsèlè, m te bay mari l pwoblèm. Men mwen menm, madan 4 pòch kòb, m gon mizè m ap pase anba nèg sa yo, Zoraïda, Pitè, a ni Pitè, Mavens wi, tout nèg sa yo rale zam sou mwen. Nou konprann? Men mwen menm, mwen, mwen kraze mwen. Mwen, mwen, mwen! Fò m jwenn avè l, sa yo bay pou Gèdi a. Kòk ba yon poul, poul la kouri. Lè l rive yon kote, li kanpe kòk la pou je l. Men ou menm depi yo manyen w, ou kouche ou menm. Kisa? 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 W ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m. Pou Gèdi a. Paske gason, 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 mwen, gason kanson. Gason fò m rele, fò m jwenn avè l. Non. E mwen pou chache wè l. Gason. Mwen sa wè gason. Se mwen pou pran lari a pou m chache wè l. M p ap kite, m p ap, sa p ap pase konsa. Leve mwen frap atè. Ban mwen kou. Non. E ou sa? Ap genyen? Ou wè mwen ansanm avè w? Kite m pozisyone mwen. Pozisyone pou fè kisa? Sa w ka fè? Kite m pozisyone mwen. Sa w ka fè, wi. Ou wè mwen? Mwen gèd. M gen pou m souse yon zo avè w, yon zo. Kilè w ap fè sa menm? Yon zo m gen pou m souse ansanm. Kilè w ap fè sa? Kilè w ap souse zo sa avè m? Tann mwen. Tout te vale anpil. E fòs. Ou fè tripotay anpil. M bezwen ou fòs. Anpil. Ou fè ah. A kaka m kaka anpil. Se fòs m bezwen. E tripotay pou kite fèzè. Non, jiska mentnan. Si w pa vle m kraze djòl, e fèzè pou kite m sispann kraze djòl. Ou tounen, ou wè mwen menm ansanm avè w nou gon sigarèt pou n fimen nan de pwent. E, epi, e. Pa mete dwèt nan figi m granmoun. Pa mete dwèt nan figi m. Atansyon. Atansyon, tande. Atansyon, e kou l ap koute pou pran. Bon, m poko fin avè w. M poko fin bat ou. M poko fin kraze dan w. Mwen k di w sa. Mwen menm Gèdi k di w sa. Mwen menm Gèdi k di w sa, Pè Loko. Tounen kraze, tounen kraze m. Tounen kraze m, mwen menm w ap jwenn avè m. Nou gon sigarèt pou n fimen nan de pwent. Fè sa w ap fè a. Fè l non. Nou gon sigarèt pou n fimen nan de pwent. M ap jwenn avè w. E nan lwa m ap touye w wi. Nan lwa w ap touye m. Nan lwa m ap touye w. E nan lwa m ap touye w. Nan lwa w ap touye m. E men ou poko konn Pè Loko a tou. Ou pa konn sa k Nan lwa m ap touye w. E nan gwo bitasyon m santi wi. Manman pèlen, rizyèz, je chèch, rize, odasye. Rizyèz. Mwen k ap kraze dyòl. Odasye. Mwen k ap kraze dyòl. Yeah, boss mwen ap gen men. Ap gen la baz man, ou konnen men. M poze. Mwen renmen sa wi boss la, pase ou toujou met bagay mou wap met bagay nan baz la pou nou met la. Mwen renmen sa wi. Jan ou konn bagay yo men, nou konnen nan baz la. La nou pa ko konnen konsa l ye men, nou pa ka wè blanch men. So, senpman sa k manke senpman men, so nou manke kèk sòlda men. Men nan jou la, n ap wè sa n ka fè. Monchè, si m te fè sa t ap bon, paske ou pa ko konnen bagay yo pa yon fason men. Fò n te ka aprann men. Yeah, m konprann sa. Men konsa, e madanm ou menm la? E m pa konprann manzè non menn. Monchè, lè m ap di w sa, m ap gade la baz. Monchè, madanm mwen menm genlè nan lari a, ou konnen frè m. Vakabon yo nan lari a frè m. L ap ba l bwèt ou konn bagay yo. E bon sa ou konnen sòlda ou m ye kanmenm, so m ap met may pou ou, m ap met gran may pou ou nan lari a. Mwen bon konn sa, pa gen pwoblèm non baz. Yeah, prensip wi mèt la. Yeah. Yeah. Oh, sa ki pa Lovely k ap pase la? Lovely? Oh, sa ki la, sista? Sa ki limenna? Chita! Kòman w ye menm? Mwen la, yo pa janm wè w. Mwen la pitit, mwen bèl la tou. Ah, ou konnen pitit, n ap fè efò, se regle menm. Pitit oh, sa m si m pa rakonte w sa m ap pase Lovely. Strès k ap tiye m konsa pitit. Sa w gen la menm, jan w bèl la la mezanmi. Pitit oh, mezanmi Lovely, eh, Kilè w fè cheve sa la? Cheve a bèl wi. Yeah, m fè cheve a. Wow. Mwen sa sa gen menm? Sa gen menm? Ou te di depi nenpòt lè m rankontre avè w, w ap prezante m mari w. Jodi a m ap tou prezante. Jodi a la m pral prezante w mari m nan pitit. Ann tou leve. Ann ale. Mezanmi dat m pa wè w Lovely. Ah, ou konnen. Bon. Mari w la? Ah. Men mesye a pitit. Men nèg k ap push mwen, k ap voye m monte a. Sa gen ti zazò pa se mwen menm. Ay, madanm mwen sa, e manzè, e. Mezanmi. Zanmi w. Mesye la m pa gon fò kè l ap son ale pitit. Antre, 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 antre. Antre, Lady. Ann ale. Pa bezwen strese non Lovely. Mwen la. Cheri pale a misye, di l kò pitit la prè. Oh oh. Men mari m nan Lovely. Men li cheri. E nèg sa. Bonsoir. E bebe sa, m te gen pou m te prezante w depi lontan. Kòman w ye menm? M pa konn wè w nan zòn nan bò isi a. Sa k ap fèt? Ah, ou konnen. M pa fè zòn nan fasil. Yon lè konsa m pa fè. Kenbe pa sa mwen di la sa. Pa cho non bòs mwen. Cheri e ti zanmi m, nou te lekòl ansanm Ayiti. Nou rankontre isit la ankò. Souvan m ap pale l de ou epi m vin prezante w li. Zanmitaj ou. M kontan wi. Èske w ap pale avè m? M pa renmen sa nan ou non. M kontan sa. Ou toujou renmen rantre nan konvèsasyon mwen ak mari m. Alon pwoblèm. Cheri ou bay misye twòp, twòp, twòp otorite. M ap di w yon bagay. Petèt li menm. Apre mwen menm, se li menm. Men pa sou mwen, cheri. E chèf m ye. E chèf ou ye, pa sou mwen. Sa l di w se sa. Men misye sou moun anpil vre. Li wè etranje l gentan prale zam. Konsa, bon, ou gentan konn bagay yo depi yon moun yo pa rekonèt ou nan zòn. E strès sa k ap tiye m nan wi. Se pwoblèm nan sa. Ou pa ban m respè menm ditou, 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 ou pa ban m respè ditou non. Enben, m pa ka kite w, m pa ka kite nou la pou n kanpe non. Se m jwe la nou wè n te ka fè yon ti chita. Se yon etranje vin kote w. Kijan sa? Pran boutèy yo vin bò isit. Chalè non bòs la. Way. M ap pale avè w cheri, sa vle di m pa rekonèt zanmi w nan. Cheri, m di w sa deja, nou te lekòl menm kote Ayiti. Aprè sa, nou vin isit la, nou vin rankontre. Men m toujou ap pale, toujou ap di konsa l pa menm rekonèt mari paske m toujou ap pale l de ou. Jodi an la, mwen vin prezante w li. Bon sa, li bèl wi. Enben, m kontan wi. Poutèt ou konnen m pa rekonèt li, m kontan pou sa lè w mache ak ti zanmi w konsa ou vin. Wi cheri. Ou vin pou fè m rekonèt li. Sa vle di kwa si m kontre avè l, si m kontre avè l nan lari dekwa pou m ka pa kite l a pye oswa si l gen nesesite yon bagay tou m kontre avè l nan lari a pou m ka ba li. Ok cheri. Bon sa gen moun ladan wi. Monchè enben la ou ka tou pran chans ou wi. Ou konnen elèv mwen wi. Di bagay wa m pa konn jan l rele tou sou moun tou. Bon sa, epi, yo, di manzè kontwole bouch li tande men. A sa ou wè a. Ok, ok, èske w wè se plas ou la tou menm? Oh oh! Shit, mesye. M pa wè Zoraida non men. M gen bezwen misye. Gen pawòl pou n ta pale. Fò m ta wè misye. Cheri, konsa pa fè. Nou pa ka kanpe la non cheri. Fò n fon chita. Ou wè yon bèl plas. M te panse sa tou menn. Si w al fon poze lòt bò a, l ap enpòtan wi bebe. Enben ok cheri. Paske m gen anpil bagay pou m di avè w bebe. Ou konn sa? Ou konn fò w pale cheri. Enben ok cheri bebe. Ay mon amour. Kè cheri, sa k gen menm? Sa k gen menm bebe? Ay cheri, ou konnen, m gen de twa zanmi, m bezwen moutre w yo. Bon, cheri, m pa gen pwoblèm, ou konn tout sa w di se sa. M pa gen pwoblèm non. Paske m t ap pale de yo. Mwen, ou konnen m gen yon zanmi pitit mwen, sa a pinda anpil. Waw. Tèlman pinda, l ap fè boksaj sou mari li. Kounye a mwen m ap eksplike l, m di konsa m gen yon sèl nèg. Li di m konsa, ooh, sa k fè m gen yon sèl nèg paske m se yon egare cheri. E vre m egare? Waw cheri, non ou pa egare. Se ke ou renmen mari w. Bon sa m di w la, ou renmen mari w. Ok cheri. Wi cheri. Ay bebe. Jezi. Mezanmi. Jan w wè l la. Se nèg sa ki ban m tout sa m gen bezwen. Li fèk achte yon machin pou mwen la. Epi tou l mete kòb sou kanè bank mwen. Lè m vle voye kòb Ayiti bay manman m, m voye l. Gade, bon, kounye a la, m rete yon vwayaj la pou m fè pitit. On viza l pral mete sou papye, on viza 5 an la pou m al Etazini. Pa twò lontan m prale ansanm avèk li. M pral, bon, mwen, kòman m ap fè bliye w la, cheri? Mwen ti zanmi m ou ye, m pral bliye w. Pitit, ou jwenn chans wi, pitit. Pitit. Ey, jan w ap pale a la, m kwè pa gen lòt nèg sou nèg sa. Oh, gen Lovely. M ta gon nèg konsa nan menm k ap push mwen, m pral pran lòt nèg. Sa m fè lòt nèg la? M konnen nou menm fanm, m konnen. Ah, Pitit, bon, m te kontan wè w wi, Lovely. Mwen menm tou wi, madanm. Cheri. Ok, n ap pale, Lovely. Dakò. Machin mwen pakin devan la. Ok, dakò. Dakò, m ale. Fanmi. Hey. Gade lè fanm nan, lè m ka mache sou talon an menm non, gade yon bòs ki nan men l. Hey! Bòs sa gade cheri w nan de pla menm. Bòs sa mwen pou gen, hey, kot sa ka jwenn yon bòs? Bonjou Lovely, kòman w ye? Fanmi Lovely, zanmi pa m, pa janm wè w non. Ou konnen m la m poze m bay. Ou bèl, ou bèl anpil. Oh, mèsi, ou bèl tou. Mwen di menaj. Ah, m gen menaj mwen la pitit mwen, e voye l ap voye m bèl. Sa w di m la madanm? Wi cheri. Esplike m non, dat m pa wè w. Fanmi pitit, m gon menaj menm. Ay! Menaj la, m pa konnen, m pa konnen, m pa konn sa k pase. Li potko gen mwayen non, men m te toujou avè l, ou konnen lè w renmen moun nan, ou pran pasyans. Kounye a la, li ede m, li ap, li wè m pa pran nèg sou li. Kounye a la, li genlè jwenn yon travay, l ap okipe m. Li gen kèk zak malonèt l ap fè tou non. Bon! Pitit, pandan w di sa, sa fè yon ti bagay nan lespri m wi, men m pa fin twò kirye non, pou m gade sa w di an fè m panse m ap fè yon gade vre wi, pou m pa mare pitit. Ok pitit, kite pawòl la, lè m te byen bezwen w. Ey, ou rekonèt Gèdi pa vre? Gèdi e zanmi m. Kisa? Wi, e zanmi m. Ey pitit, Gèdi pou m bòs nan men l la, m'en kòman m ta fè pou m bòs sa pitit? Pitit anm, Gèdi e anlè l ap fè bòs sa pase. Men sa m ap di w, m ap di w sa jodi a. Nan soti nan lari sa. M avè w, nou gon sigarèt, n ap fimen nan de pwent. Ti tèt pikan. Bòs la ba l machin, bòs la, wouch, anfen. E paske m se bon zanmi l, m pa pran mennaj li wi. Ah, m pap ba w manti cheri, wè mwen m bon zanmi l ye, men bòs sa. Ou te dwe pran l deja pou ba l yon leson. Paske Gèdi, bòs la ba l tout sa l gen bezwen. Li tou e l rizyèz. Li toujou ap plede. Yo, lè yo wè, li toujou sou yon, se nimewo l toujou, se sitou w ap bay yon pawòl. Sa w di m la madanm? Wouch, ou te dwe pran l. Epi tou li di m konsa l pa gen nèg sou, li pa gen nèg sou bòs la wi. E rizyèz wi. Eh, men madanm antouka m pap ka rete non. Gade bòs sa wè. Ou te dwe, w a ban m nouvèl cheri. N ale. Hey, Zoraida. Oh, ap gen bagay. Poze bro. A pa kou lòt mwen nan game nan non. Yo, men depi lè n te rankontre a m pa janm wè w ankò non, sa k pase menm? Ou konnen, bagay nou poze. Chita monchè. Ni bagay men, m pa ba w manti frè m, paske bagay mwen m pa chita menm non frè. Se yon sòlda ki an danje m ye menm, wè sa m di w la menm. A pa lòt nèg k ap pòch kòb yo menm, nèg sa yo menm, tèlman kòmsi y ap bagay mwen menm, wè sa m di w la. M pa kwè w an danje pase m. Ap gen. Yo men, gon aksyon m fè men. Di m non. Pa gen moun ki konn sa non men. Sa w konnen m fè men. M pa nan baz misye a men, m jwenn sa p rele ti sa a men ap fè tenten men. Li pa janm konn si se mwen non. M parèt yon fason men. Ou wè mwen menm, m gen de faz. Yeah. M gon faz, atò ou ka kontre, ou ka kontre avè m, ou ka pete sou mwen. Nan ki sans li ye la menm? Ou pa bezwen enkyete w men. W ap gentan konnen men. Yo men, gon dil k ap fèt. Men a misye m pa l fè l, m te bezwen wè w pou nou te pale de li, men nou konnen ke nou pa ka fè yon, nou menm avè w ki ansanm, nou pa ka fè yon dil san nou pa bay. Nan dil sa, m ap bezwen de moun ankò. Men An total nou 4. Ok, so, ou fin fè dil la, mwen m ap tou pran nan men misye, poutèt misye angaje avè m frè, m p ap ba w manti. Dil la, nou menm nou p ap fè dil nou ke pou nou. M p ap ale nan dil la non frè, m ap poze yon kote apa l te jis w ap esplike m kot dil la ap fèt epi bagay ou wè sa m di w la. Wi, n ap fè, nou menm dil nou pa konn pèdi. N ap bay dil la, n ap pran ni dil ni, n ap pran tout afè nou nèt. Ou konprann men? Yo frè, m ba w frè. Monchè, anpil respè men bagay sa yo, kòmsi kote yon ledi m ap rive pi ba la men. Pa gen cho non men, n ap pale frè. Pa gen cho, pa gen cho. Yeah. Ou men wè misye, misye se yon nèg ki bòdè. Kèt men. Ah men, nan lari a la menm pou kont mwen menm. M san zam sou mwen baz. E gon makèt pakèt motherfucker nan lari a menm. Misye gen dwa rive sou mwen la menm. Yo gen dwa ta fè m kouche menm. Ah, monchè fò m veye kò m nan lari a menm. Paske menm sòlda m yo pa la menm. Pa konn kot sòlda m yo met tèt. M pa konn sa k genyen baz. Ah, m fon chita m la, m poze m la, m konn sa k genyen. Yo men, sa k gen la menm? Oh! M pa ka pran respè non. Sa k pase w menm baz? M poze m frè m. Monchè, m gen lontan m pa kontre avè w wi nan zòn nan la menm. Sa k tonbe menm? Ki entansyon w te gen ou pa janm kontre avè m? Laza, Tiza pa di w sa menm? Monchè. M pa nan tip kokorat sa yo ankò. Pase mwen, an yon bon bò se yon tip kokorat ou kanpe menm. Men, konnen w trayi m menn. Yo menn, ban m telefòn nan menn. Rapid. Konnen w trayi m bòs. E kanpe, leve, leve, de men anlè. Ban m tout sa k sou ou nèt menn. M pa nan star pou tande. Apre jodi a frè m, pa byen chonje m avèk nan baz ou ankò tande frè. Ale. Oh, ap pase la li di, a pa wè m retounen men, m pale. Ap byen, ou wè m retounen. Vin jwenn mwen. Ap pase, kote w ap bay la menm? Anba la w prale pou wè m retounen. Ap pase w rekonèt mwen? Kisa w fè? Ap pase w? Anyen non. Anyen non. Ou anvi kouri? Hein? Ou wè sa sa ye? Hein, kòman ou anvi? Ap pase w la. Anyen. Sa w gen, sa w gen? M pa gen anyen. Kòmsi w vini menm bagay sa w di m non. Kisa w ye? On trèt ou ye? Non. Ou mande yon ti enfòmasyon yon bagay. Ou rekonèt kat pòs kòb? Non. Ou pa rekonèt li? Ou si? Se pa moun zòn nan ou ye? Non. Moun ki kote ou rete? Mwen rete nèt anlè. Rete nèt anlè? Pa gen pwoblèm. Kòm mwen m nan zòn kat pòs kòb la la. Nenpòt lè m ta kwaze w nan zòn nan ankò, chanje w di m ou pa rekonèt li. Sa byen, m ba w chans la ou mèt ale. Wè m bay manzè chans la. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè m ap janm ba yon moun chans sa ankò non men. Li di a di m pa rekonèt kat pòs kòb, yon bòs ki popilè nan zòn nan konsa. Yo! Ap gen. Ap gen men. Men mwen. A piti a, ap gen. Al zam nan, ap fè kaka menm bagay sa yo. Detwi zon deja menm bagay sa yo. Misye, misye, misye ap anyen menm bagay. Fòk al zam sou mwen frè. Misye menm pa bon manti nan zòn m ta pran pou ou menm. Sa ap gen frè. Men piti a, men mwen. Ap gen konsòn nan la. Kot, kot ti chen nan? Kot ti chen frè? Non. Wè jodi a frè. Pa bliye men. Ke m vin nan baz ou m pa fè w anyen. Planifye sa menm pa gade m nan zye. Ap fè kaka menm bagay tande bòs 4 pòs kòb. 4 pòs kòb dewa. E mwen Zoraida tande frè. Yo epi epi m gen pou m jere ni ou menm ni pitit ou la tande. Wè sa m di w la. Oh men, jodi a malchans wi men. Aprè an men malchans anpil. Kote m pase nèg yo dezame m. Talè a m sot soti lòt la pran telefòn mwen. M achte yon lòt telefòn, rasta a vini li pran l. Men nèg tèt pikan sa mwen avè nou gen pou n kontre kanmenm. Polis ap pase la bay. Bay yn fè lestomak mwen manke rete la wi. Hon. Dachou! Oh, apa te la. Chache pran pran pit tabak la pou mwen. Ay m bezwen fè yon rale maten an. Mezanmi! Alon bagay se bèt ki rele polis. Mwen depi m wè polis sèlman kè m sote. Bon dyare manke pranm la. Sak nan tèt ou menm? Kot alimèt la? Yo wè w pran yon pip ou kite alimèt la dèyè. Mwen nan mwen di moun enbesil konsa. Ou met sa lekòl mande w pou kisa ou metem lekòl. On pip pral pran ou kite alimèt la. A kisa m pral limen? Talè. Konprann? Jodi a li te di m fon rale. Konprann? Pa sa pou ou pe bra moto, moun ap regle bagay se. Ah, pa gen pwoblèm. Ah, ay mete l la. Ou wè menm. Apre ou, se Lovely m genyen. Sèl nou de a. Anga ou fè djòl mwen pale non. Al met liv la la, vin tounen m bezwen w. Mache kwè tifi. Lovely jan ou wè m te leve la, ou m ap leve konsa. W ap sòti ou gen pou sòti konsa. Dwat. W ap mache sou X. Ou konprann? Mache sou X. W ap mache sou 13, anga ou vile 14. Ou tande sa m di w? Wi, papa. E paske ou konn manman w mouri? Manman w mouri? Fè y kite w nan men m se mwen k ap leve w. Afè yon pati de gong deyò a e kidnapin, m pa vle w soti nenpòt ki jan nan lari a. Ou tande sa m di w? Wi, papa. Paske ou gen dwa soti, yon vakabon sot kote l soti, li tchenbe w. Tchenbe li tchenbe w la, sa w tande a pwoblèm pou Pè Loko. Ou menm Dachou, w ap rete sou lòd papa w. Ou tande sa m di w? Wi, papa. M ap soti. Non, m kwè m te ka soti. Non, m p ap soti paske m ka gen vizitè la, ou konprann? M ka gen vizitè. M ka gen vizitè la. Non. Genlè deplase pou m deplase. Ah! Dachou, m ap vini, tande. M ap vini. Ma? Oh! Pa sa k ap fèt, kòman w ye menm? Kòman w ye la? E ou ka vini la, monchè, fè ti chita. Oh, m te byen bezwen w wi, pa. Wi. Mwen menm, ah, ou konnen. Sa ap regle menm, papa. M pa janm wè w non depi lè n te rankontre. Fò m di w sa, Marvens. E trèt ou ye. Non. E trèt ou ye, wi. Frè a, ou pa bezwen enkyete w. M gentan konn sa ou pral di a, ou pa bezwen enkyete w. M pa bezwen di l. Non, ou pa bezwen enkyete w. Tout sa ou pral di yo. Kot bous la? Kot bous la? Kot bous la? Ou pa bezwen pè. Kot bous la, kot telefòn mwen? Bous la la, bous la la. Bous la, telefòn mwen an kote yo? Tout la, pè a. Ou pa bezwen koute. Men, trè byento m ap bezwen w pou yon bagay trè enpòtan. W ap bezwen pou yon bagay trè enpòtan? Trè enpòtan. Ki bagay trè enpòtan w ap bezwen pou sa? Gon bagay la, se sèl ou menm ki ka fè l pou mwen. Okontrè, kote m konnen w te gen yon ti fi ki rele Daïcha, kote l? Dacha, kote l? Dachana? Li te la, m kite l lakay la. Rele li, rele li. Dachana! Dachou! Vini pale w, vini pale w. Sa w fè l menm, sa w fè Dachou? Monchè, m bezwen Dachana. E, chita, ou mèt chita, ou mèt chita. Sa se zanmi m, sa se mon konpè m li ye. Men mon konpè sa, li menm, li te fè yon trèt sou mwen. Li rale zam sou mwen tou sa, li pran telefòn mwen, men genlè se yon malda yo te fè l. Non, ou pa bezwen pè. M pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, pè. Eben, kounya la, Dachou, Dachou. M ap kite w la ansanm avè l. M ap vire dèyè la, m pral dèyè yon bagay. M ap jwenn ou. M ap vin jwenn ou. Si ou wè m pa ta gentan vini, pip la mete l nan, mete l sou fenèt la mwen. Mete l sou fenèt la. Wi, papa. E Dachou. M vin kote w la, m bezwen w. Pou yon bagay trè enpòtan. Wi ou non? E se yon travay m bezwen w pou fè pou mwen. Men, ki travay travay sa ye menm? Ou ka esplike m silvouplè? Se pa yon travay ki trè. Travay sa m ka di w, se yon travay ant lavi ou lanmò li ye. Men m konnen ke se yon fanm vanyan ou ye, w ap ka fè l. Men, m p ap aksepte pou m al fè nenpòt travay. Ou pa bezwen pè. Trè byento, m ap vin chèche w pou n al regle sa, oke? Ok, m kontan wè w. Gen pou ti pitit fi a, ou trè bèl, oke. Mwen t ale. Gadon pawòl mesye.